resi jwenn yon nèg dat m ap mache ki ap reponn a tout bil mwen wi cheri. Epi nèg sa m p ap pèdi pou anyen. Epi e pa pou dat m ba l randevou la non. Li pa janm ka vini. M ba l 5 minit. Fò m voye rele m menm mwen wi. Poukisa w pale konsa? Han, depi sou jan w rele m nan ou gentan fè m fache. Ou gentan fè m fache, paske m gentan konnen depi w wè m vin la, se yon sèl bagay ou pral di m. Pa gen lòt bagay ou pral di m. Ki bagay m pral di w konsa? Ou pral di m pwoblèm ou pral di m ou genyen. Se kòmsi w te konnen pitit. Oh, mwen m pa konn si se ou yo rele fanm a pwoblèm nan non. Oh, kòman m pa ka gen pwoblèm? Oh, ou menm, ah, ou menm pwoblèm genlè e pou ou sèlman. Genlè e pou ou sèlman, sèlman l fèt. Si w ap di m yon bagay, di m sa w ap di m nan tande. Di sa w ap di m nan m ka ale. Pitit, pwoblèm nan m gen la. Grann mwen k mouri wi. Oh! Grann ou mouri? Wi. Ebyen ou menm tout moun ou ap fin mouri nèt. Semèn pase a ou te gen yon pwoblèm kay. Semèn pase anwo, ou te gen yon moun ou k mouri. Kounye a semèn sa ankò, grann ou mouri. Wee! Wè mwen menm, wè pwoblèm sa w ap vin di m nan la, sèl sa m te ka di w, gade si w te ka jwenn yon lòt moun. Nou p ap ka ret ansanm non. Kòman nou p ap ka ret ansanm pou m chache yon moun? Chache yon lòt moun. E se de mèg, ou pa toujou di de mèg pa fri? Kòman de mèg pa fri? Oh, men si w p ap travay, m p ap travay, ak kisa n ap rezoud pwoblèm sa yo? Paske, bon m konnen manman w pa isit. Ki bò manman m ye souple? Papa w pa isit. Ki bò papa m ye souple? Lòt bò. An, lòt bò? Wi. Manman m se la a Site Solèy li ye wi. Oh! Manman m se la a Matisan li ye wi. Ki bò papa m lòt bò manman m lòt bò a? Lè fini lòt ap koze avè m ap ban m manti. Non ebyen m konnen si m pa di w sa ou pa t ap asepte. M te oblije di w sa. Men se manti a w ka chwazi w ban m. Oh, ebyen si m pa t di sa ou panse m t ap la jounen jodi a? Ou pa t ap menm okipe m menm non. Ou konn sèl sa m ka di w, gad pou wè si w ka jwenn yon lòt moun. Pase sinon, e pwoblèm ou yo p ap ka rezoud non. Pase mwen jan m ye la m pa ka jere bil ok, m ale. Kèt mesye! Gad nan yon kou m pran nan men nèg Sendomeng.